Sa k gen menm Fabio? Oh oh! Oh oh kisa? Kòman w fè sòti? Kòman m fè sòti? Sa vle di ou panse m pa t ap konn kote w te ye? M pa di sa men. M gentan desann anba a. M pa wè w. M gentan, yo di m konsa ou chita sou wòch sa la baz. Stéphanie men m poko fè anyen pou ou men. Ou poko fè anyen pou mwen? Ou t ap fè yon bagay pou mwen? Ou pa t ap regle anyen pou mwen non Fabio. Ou sanwont anpil wi baz. Kòman m pa t ap regle anyen pou ou a Stéphanie men? E m regrèt m te annafè avè w wi. Talè, èske m pa t vin kote w nan prizon an m di w cheri men sa, men tout sa k ap fèt, men tout sa k ap fèt. Wi, wi, wi. Epi kisa ankò? Ou te vin nan prizon ou te di m, ou t ap pase m nan betiz. Ou te vin nan prizon ou te vin di m konsa tout bagay yo t ap mache. Ou t ap regle bagay ou pou fanm ou baz. Non. Ou deyò a, se bagay pran plezi w epi mwen menm nan prizon y ap fè m pase mizè. M regrèt m te annafè avèk yon chyen tankou w baz. Ban m di w bagay. Yon san pidè tankou w. Ou konn sa k fè ou potko wè m vin kote w? Se paske m chaje pwoblèm menn. Ou chaje pwoblèm. Mwen menm, m anndan, e pa pwoblèm m genyen? Ti pitit lan ou te wè yo te ban m nan, ki pou fè detwa jou avè m anvan yo vin pran l lan. M annik leve yon bon jou m pa wè l. Ou imajine w nan ki pwoblèm mwen ye mwen menm? E depi yo mande m timoun nan, m pa ta bay li, m pral fè tout rès vi m nan prizon paske yo pral di se mwen ki fè sa m konnen avè l pou m ka gen gad timoun. Se papa m wi ki mete m deyò nan prizon an. Kounye a la, ou konn tout pawòl papa m di m anvan l mete m deyò nan prizon sa a? Pou yon zanmi avèk yon mennaj pou tout bagay sa rive? Ban m di w bagay, kit papa w mete w deyò, li pale, pi gwo bagay la se libète, ou gen libète a deja. Ou tande sa m di w la? Pi gwo bagay la libète li? Wi, ou genyen l deja cheri. La a, ou sòti deyò. Menm si yo te mande w pou w te fè masisi, ou te sipoze fè l pou mwen, Fabio. Tonnè boule m m t ap fè l. E ou pa t janm fè? Paske se, non, yo pa t mande m fè l. Yo pa t mande w fè l? Wi. Ou anraje anpil wi, Fabio. Si w kite e papa m ki oblije mete m deyò nan prizon sa a. Sa di, an, si w deyò, se papa w ki mete w deyò, gon pwoblèm nan sa? A di fòk se mwen ki mete w deyò menm? An e sa w oze w di, Fabio? Tande pa sa, tande. Pou m moutre w libète a l bon pou mwen, l bon pou ou. Tande cheri, paske menm pwosesis mwen te an kou, cheri. Yo te an kou? Wi. Pwosesis mwen te an kou mwen menm. Ki pwosesis ou te gen ki te an kou la? Wi, pou m te mete w deyò. Ou pa t gen anyen an kou non, Fabio. Ou vin pete je m nan prizon, o ou gon avoka ki sou dosye. Manti! Tout sa e manti w ap bay Fabio. Paske, wè, ou konn sa k fè w di se manti paske se papa m nan k mete w deyò la nan moman an. Bon m di w, ou wè pwoblèm mwen pa piti. Bagay sa, bagay sa si tèlman sot ban m pwoblèm la. M riske fè vi m nan prizon la. M riske fè vi m nan prizon. Tande sa m di w la? Tèt mwen prèske eklate la wi. Ou riske fè vi w nan prizon. Wi paske m pa ka wè timoun nan. M pa ka wè l non Stéphanie. Ou imajine w, e devan w jijman te fèt. Pa vre? Fabio pa mete m nan fucking shit bagay sa ankò tande papa. Non, m pa mele w ladann men fò m fè w konnen tou sa k fè w pa wè l paske m gen pwoblèm. Pa mete m, wè lè w ap pale avè m, pa mete m nan bagay sa ditou. Pase wè sakrifis sa paran m fè pou mwen an la. Bon yo konn di konsa oh mennaj ap fè l pou mari. Bon m pa kwè gen moun ki ta fè sakrifis sa pou mwen. Ou te moutre m ou ta fè l vre wi, men e pa sa. Cheri konsa w ap doute de lanmou m pou ou toujou? Ah Fabio. Sa di konfyans ou gentan pa fè m ankò la? Konfyans ou gentan pa fè m ankò la Stéphanie? Mwen menm ki toujou prèt a tou pou ou. Fabio anraje wi. Jis kounye w ap doute de lanmou m pou ou pa vre?